malere k t ap plenyen se li k pi pòv, paske l wè l pa posede anyen sou latè. Epi gen yon milyonè k parèt devan l di, m ap fè yon dil avè w, èske w ka vann mwen yon pye w? M ap ba ou 200 000 dola ameriken. Malere a te di, ret ak 200 000 dola w, kite m ak pye m. Èske w ka vann mwen yon bra w, m ap ba ou 1 milyon dola? Malere a di, ret ak milyon dola w, kite m avèk de bra m. Sètalò li t ap enimere konbyen li se yon moun ki rich. Maten an, si se ou menm ki mache pou vin la, ou rich. Amèn. Si ou mache pou antre anndan, ou rich. Ou kondwi pou vin la, ou rich. Ou leve maten an, ou pipi sèlman. Ah, moun yo pa konnen. Ou pa konn pipi sèlman, ou pipi se yon benediksyon li ye. Gen moun pou yo pipi maten an se yon tib doktè mete pou yo. Men ou menm gras swa randi a Dye. Gen moun jiskaprezan k tèlman gen apeti pou yo pipi, menm lè yo marye, menm nan kabann nan kèk fwa yo. M santi m jwenn yon bon amèn dè tèt mwen an. Donk ou prefere dòmi ou wè ou nan yon rèv, ou konprann, ou wè se nan zòn Gonayiv, yon ti wout pou al Gwo Mòn nan ou ye, anba pye bwa w ap, ou konprann. Epi lè w gade ou wè, sitou lè w fatige, w ap leve bonè ou pral travay, fatig mare pye w, nèj ap tonbe. Pale avè m non. M santi m gon amèn dèyè m nan. Konsidere se yon benediksyon. Leve men w kriye alelouya. Di l depi w pa pèdi rasin, pa enkyete w pou fèy k ap tonbe. Èske w ka repete sa ankò? Depi w pa pèdi rasin, pa enkyete w pou fèy. Jack Alberic, depi w pa pèdi rasin, pa enkyete w pou fèy k ap. Al chèche yon dezyèm moun, di l sa. Di l depi w pa pèdi rasin, pa enkyete w pou fèy k ap tonbe. Chèche yon twazyèm moun, di l sa. Depi w pa pèdi rasin, pa enkyete w pou fèy k ap tonbe. Si l posib pou w leve al chèche yon katriyèm moun, di l sa. Di l depi w pa pèdi rasin, pa enkyete w pou fèy k ap tonbe. Jwenn yon dènye moun, yon moun ki dekouraje, yon moun ki pèdi espwa, yon moun mari l abandone l, yon moun zanmi kite l. Di l depi w pa pèdi rasin, depi w pa pèdi rasin, depi w pa pèdi rasin, pa enkyete w pou fèy k ap tonbe. Gloire à Dieu. Acclamez Jésus, s'il vous plaît. Matthieu chapitre 13. Matthieu chapitre 13, versets 3 à 9. 3 à 9. Il leur parla en parabole sur beaucoup de choses, et il dit, un semeur sortit pour semer. Comme il semait, une partie de la semence tomba le long du chemin. Les oiseaux vinrent et la mangèrent. Une autre partie tomba dans les endroits pierreux où elle n'avait pas beaucoup de terre. Elle leva aussitôt parce qu'elle ne trouva pas un sol profond. Mais quand le soleil parut, elle fut brûlée et sécha, faute de racines. Une autre partie tomba dans les épines. Les épines montèrent et l'étouffèrent. Une autre partie tomba dans la bonne terre et elle donna du fruit, un grain, 100, et un autre 60, un autre 30. Verset 9. Que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Èske le verset 9 gen ladan l yon pleyonas oubyen yon kontras, pastè? Que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. Matthieu avanse parabòl la, Lik tou. Lik, nan Lik chapit 8. E repetisyon sa a, Jezi toujou fè l, menm jan l te fè l o sèt egliz Dazi. Se pou di, sanbtil gen moun ki gen zòrèy, men yo pa gen zòrèy pou yo tande. La a pa gen ni pleyonas ni kontras. Les morts ont des oreilles, mais ils n'ont pas des oreilles pour entendre. Ce matin, vous, vous n'êtes pas des morts. Vous êtes vivants. Amen. Si vous avez des oreilles pour entendre, vous devez entendre. Parabòl yo, Jezi souvan pran yon bagay materyèl pou l eksplike yon bagay espirityèl, yon bagay terès pou l eksplike bagay selès. Le semeur sòti pou seme. Akote de grenn ki te tonbe dans de bonnes terres, akote de grenn ki te tonbe dans de bonnes terres, ke eksplike le vèsè 8, gen twa lòt andwa kote semans yo te tonbe. Destine etènèl ou li depann de fason ke ou te resevwa levanjil. Destine etènèl ou li depann de fason ke ou te resevwa la pawòl de levanjil. Grenn ki tonbe le long du chemin, grenn ki tonbe bò chemen yo, otomatikman yo tonbe, zwazo manje yo. Otomatikman yo tonbe, zwazo vin peke yo. Les oiseaux sont les faux docteurs. Se chèche y ap chèche. Gen moun ki resevwa levanjil lan, lè yo resevwa l, yo vin la, yo pa konn poukisa yo vin la. Donk, swa yo te tande yon anons, yon moun envite yo, epi yo vini, men yo pa konnen pwoprèman di poukisa yo chwazi vin legliz. Gen moun ki antre legliz, se yon bagay li vin chèche. Se yon gerizon li vin chèche. Se yon sekirite li vin chèche. Se yon travay li vin chèche paske yo di l, donk nan Jezi gen mirak. Men san pou otan l pa konnen si gen yon syèl pou l chèche genyen, yon lanfè l ap chèche evite. E moun sa, rasin li pa rantre nan tè. Otomatikman li ka vini, pandan l vin chèche sa l bezwen an, epi l jwenn yon Temwen Jewova k lage yon bagay nan zòrèy li pou di l Jezi pa Bondye. Epi tèt li gentan vire, epi l di w bon li jwenn verite a. Li jwenn yon lòt ki te di l ou te mal batize, si w te batize au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, fò w al batize au nom de Jésus pou w ka sove. Epi l di w, ah bon, kote l te ye a pa t legliz. Se kounye a l jwenn verite a. Donk kounye a l ap mache machande legliz paske rasin ni pa nan tè. Se sa k fè bay anpil enpòtans avèk etid biblik. Kisa m di la? Bay anpil enpòtans avèk etid biblik. Menm jan w renmen jèn, ou renmen lapriyè, renmen lapawòl avan tout, paske Bib la di, yon moun, le sage Salomon, ki bouche zòrèy li pou l pa tande sa pawòl Bondye di, epi k ap priye, priyè moun sa a li tounen yon abominasyon kont li. Sa vle di, ou pa ka ap fè ministè de la priyè san ou pa genyen la konesans de la parole de Dieu. Amen. Depi rasin ou pa nan tè, fos doktrin y ap pote w ale. Paske yo gen pawòl, yo gen Bib e yo gen vèsè. Sa m di la? Yo gen pawòl, yo gen Bib, yo gen langaj, yo gen vèsè. Donk, ou menm, degaje w pou mete la parole de Dieu sou w, si se pa sa, zwazo, fos doktrin, y ap pote w ale. Non sèlman gen grenn ki te tonbe le long du chemin, donk gen yon dezyèm andwa, se grenn ki te tonbe nan mitan pikan yo. Grenn ki tonbe nan mitan pikan yo, se grenn yo, yo te jwenn tè oparavan. Rasin yo kòmanse antre. Yo kòmanse grandi. Men apre kèlke mwa, pandan y ap grandi, pikan an toufe yo. Byeneme frè m ak sè m yo, pikan sa a, li pa lòt ke yon viris, yon kansè, yon maladi e yon zam pwisan tou ke Satan itilize pou l detwi moun, se ògèy. Ògèy. Anpil moun te byen kòmanse, men yo mal fini. Ògèy ki detwi yo. Ògèy se yon maladi ki tèlman tèrib, se yon maladi espirityèl. Moun ki ògeye a, l pa janm teni kont si l ògeye. Paske ògèy la, se santiman k fè w konnen ou pi bon ke tout moun. Ou pi wo ke tout moun. Ou pi konn priye ke tout moun. Ou plis espirityèl ke tout moun. Se sèl ou k ka chase demon. Et l'orgueil précède la chute. L'humilité précède la gloire. Depi w wè yon moun ògeye, ou mèt konnen pi devan li pral fè fyasko. Pale avè m. Se kòmsi se yon machin, donk yo ba w la, se a 60 pou kouri. Se a 80 pou kouri. Epi w wè l ap pase, l ap fè 100, l ap fè 100, ou pa bezwen pè. Ou mèt kite l ale. Pi devan, si se pa aksidan, lapolis ap kanpe l. Paske ògèy la li menm, se yon eksè l ye. L'excès en tout nuit. Jodi a gen yon seri de pastè, se pastè rezo sosyo yo ye. Se rezo sosyo k òdone yo. Se rezo sosyo k mete yo pastè. Se avèk rezo sosyo yo sèvi. Donk tout se degaje yo. Epi y ap fè lajan. Amèn. Entènèt ap ba yo lajan. Epi y ap tire youn sou lòt. M gen yon pastè depi m konnen m ap tande l. Sanble se sèl li menm ki pastè atravè lemond. Paske lè l pase pran pastè X, se fo. Pastè Y, se fo. Pastè Z, se fo. Sèl li menm. Sèl li menm ki vrè. Lè l ap monte, l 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 monte. Men lè pou desann nan, w ap pran gwo so. Ou wè tout moun ki pa vle, paske ògèy la tèlman fè w konnen ou espirityèl, ògèy la fè w konnen ou pa ka tonbe. Alo? Ògèy la fè w konnen ou tèlman espirityèl, ou pa ka tonbe, ou ka pran nenpòt chans. E konsèy mwen pou tout moun ki pa vle tonbe, se kouche atè. Pale avè m. Tout moun ki pa vle tonbe, kouche sou vant. Paske depi w atè, moun ki atè, li pa ka tonbe ankò. Depi w wè yon moun renmen pale de tèt li, depi w wè yon moun vanta, depi w wè moun nan pedan, depi w wè moun nan renmen pale pou di men sa l fè, men sa l fè, men sa l fè, moun sa ou mèt pè l. Paske le vrai serviteur de Dieu, le serviteur rempli du Saint-Esprit, li pa vanta, li pa pedan, li pa dyòlè. Èske m pa gen yon amèn byen pike la? M gen yon bèl egzanp nan Bib la wi. Elize. Elize se yon egzanp pou mwen. Lè Elize ap fè mirak, alò fanm vèv la te rele l pou l al fè mirak lwil la. 1 Wa 17. Pas. Fanm nan pèdi mari l epi l voye rele Elize. Elize parèt, li di madanm nan, kisa w gen anndan la? Madanm nan di, mwen gen yon ti kras lwil. Li di madanm nan, antre anndan. Fèmen pòt ou. Epi voye timoun yo al prete veso. Tout tan ou ka jwenn veso prete, prete veso, epi lwil ap vide. Elize sèlman fin di madanm nan men sa pou l fè. Epi Elize retire kò l. Tande byen, gen moun ki panse se Elize ki te pran lwil la. Jodi a, si se mwen avè w, nou t ap di aske se nou k pou pran veso a, epi pou nou rale twa kout le sang de Jésus, biw, epi pou tout moun wè se nou menm ki fè mirak la, aprè pou n ap chèche glwa pou tèt nou. Elize sèlman di madanm nan, antre anndan, fèmen pòt ou. Vide lwil. Epi Elize retire kò l, li pa la. Sèvitè Bondye, se retire kò w pou bay Bondye antre pou l fè sa l ap fè a. Se lè lwil ap vide, lwil ap vide, lwil ap vide, tout tan madanm nan ka jwenn veso, lwil ap vide, lè l pa jwenn veso ankò, lwil la kanpe sèk. Te ka gen lwil toujou wi, men pa gen veso. Sa a se yon lòt mesaj, m ap preche l 2027. Se pa lwil ki pa genyen, se veso k manke. Sa vle di se pa kapab Bondye pa kapab. Men se plas ki pa genyen pou l vide yo. Se pa lwil ki pa genyen, se la sanktifikasyon k manke. Se pa lwil ki pa genyen, se liberalite k manke, se obeyisans ki manke. Tout tan l ka jwenn veso, lwil ap vide. Epi otomatikman l pa jwenn veso ankò, lwil la kanpe sèk. Sètalò l voye di Elize, gen lwil wi. Elize di vann lwil, peye dèt ou. Elize pa parèt. Se pa la sèlman, ou sonje Elize te resevwa manto Eli an. Se doub pòsyon onksyon ki te sou Eli a, li te mande. Se pa la sèlman m jwenn Elize retire l non. Nan ka Naaman an. Naaman rive kay Elize, gerizon l al chèche. Ou panse Elize t ap sòti pou l fè yon enpozisyon dè men, pou l rale kèk kout le sang de Jésus pou tout moun ta wè se li menm ki geri Naaman? Non, non, non. Elize sèlman di Geyazi, al di lepre a plonje sèt fwa nan Jouden an, epi l ap geri. Elize retire l. Elize pa la. Elize pa la. Jodi a depi w wè yon moun renmen parèt, pè l. Paske ògèy la se santiman ki fè w renmen vante tèt ou. Jezi bay yon vrè egzanp. Disip yo parèt, yo sot nan misyon, yo di, Mèt, se pa de twa demon. Chak demon nou jwenn, nou kase kou yo, kò nou lage yo atè. Jezi di, Mesye, veye pa fè kè nou kontan, paske demon soumèt devan nou, men fè kè nou kontan de preferans, paske non nou ekri nan kaye syèl la. Yon sèvitè ki di li transpòte nan yon depo legal ke Satan genyen kote l ap vann zam. Les armes du diable. Epi li wè gen 2 zam Satan met yon pri tèlman egzajere sou yo, se paske l p ap vann yo. Se dekourajman avèk ògèy. Lè yo mande, men poukisa w mete pri sa a? Li di, se paske m p ap vann yo. Ògèy ak dekourajman se youn nan pi gwo zam ke Satan sèvi pou l detwi moun. Ògèy jete anpil gwo pastè. Ògèy jete anpil gwo direktè misyon. Ògèy jete anpil gwo evanjelis. Ògèy jete anpil gwo misyonè. Se tèlman ou konnen w wo. Epi se gade w gade wè lè w tonbe, se pa sèlman tonbe w tonbe, men se loupim ou fè. Èske m pa gen yon amèn dèyè la? Grenn ki tonbe nan andwa kote ki gen pikan. Yo te byen kòmanse, men pikan an toufe yo. Men gen yon lòt andwa, se grenn ki tonbe kote ki gen wòch yo. Sandout, moun ki abitye nan zòn andeyò, kote ki gen galèt wòch, ki gen un peu de terre, pousyè sou li. E yon zèb, yon pyebwa kapab toujou leve sou wòch la akoz de ti kras tè ke l jwenn nan. Men le pli souvan se nan peryòd plivye, kote gen dlo, kote gen lapli k ap tonbe. Li la pou sezon lapli, men l pa la pou sezon sechrès. Paske gen yon move tan k ap vini. Kote lapli p ap tonbe. Kote solèy la, li pral la kòmanse brile. Bien-aimé dans le Seigneur, lè moman sa yo vini, li p ap gen ase de rasin ki pou pèmèt li grandi pou l bay fwi. Gen anpil moun ki te vini, ki tande levanjil, men yo tande kretyen t ap chante levanjil ou dous ou dous. Ou pa gen parèy, ou pa gen parèy, piske yo tande levanjil dous, yo vin pran pati dous la. Yo vin pran yon bagay nan siwo myèl la. Men an reyalite, tout sa k dous, li pa bon pou kò. Ah. Tout ji k twò dous, li nouri maladi sik anndan w. Men lè remèd la anmè, li bon pou lafyèv, lè l tonbe anndan l pote gerizon. Levanjil pa t janm dous. Quel est notre problème? Se paske anpil fwa, nan pwotestan sitou, m souvan di gen pwotestan ki gen ce qu'on appelle le sentiment d'Akab. Sentiment d'Akab ki sa l ye? Se moun ki renmen tande sa, moun ki renmen tande sa k ap fè l byen. Sa k ale selon li menm, selon sans li. Tout ti vèsè ki ale selon li menm yo, li aprann yo pa kè. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. Sa ale selon li menm. Men an reyalite, kote Jezi ap bay levanjil amè yo, ou wè lè pwotestan ap pase sou sa yo, yo kouri a 150 000. Faw! Pou yo menm di bon sa yo se parabòl yo ye. Kote Jezi ap di moun ki renmen, moun ki rayi w. Matye, bon, Matye 5, Matye 6, Matye 7, pa gen chapit ke pwotestan pa vle wè konsa. Paske sa yo, se bagay anmè sèlman k ladan yo. Pwotestan pa nan chapit sa yo. Moun ki rayi w, se pou renmen l. Moun k ap ba w madichon, se pou priye pou li. Alo, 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 alo. Moun k ap ba w madichon, se pou priye pou li. Si yon moun vle pran chemiz la, pa anpeche l pran palto a. Pou konnen si yon moun konvèti tout bon vre, se lè w atake l nan pèsonalite l. Se lè w atake l nan byen l. Se lè w atake l nan fanmi l. Men le vrè kretyen, ou pa gen pèsonalite. Paske Jezi a la kwa, li pa t gen pèsonalite. Bien-aimé dans le Seigneur, kote Jezi ap di, si yon moun ba w yon kalòt nan bò goch la, pa anpeche l. Se vire bò dwat la ba li. Sa yo di se parabòl. Jezi menm rive yon kote Jezi di, pa prete a moun ou konnen k ka remèt ou. Sa, prete a moun ou konnen k pa ka remèt ou. Alò, pa pran sa pou fè yon doktrin avè l non. Donk pastè va met sa o pwòp mwen paske pa prete a moun ou konnen k ka remèt ou resiprosite. Paske gen moun ki prete avèk moun ki ka prete yo. Yo bay avèk moun ki ka ba yo. Men Jezi di, lè w prete, bay. Se kòmsi moun ki pa ka prete w tou, moun ki pa genyen, se pou fè byen ansanm avèk yo. Amèn, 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 amèn. Moun k ap ba w madichon, ou menm se pou priye pou li. Byeneme, poukisa Jezi mande pou priye pou moun k ap pèsekite w? Se paske gen de bagay yon moun fè w, se pa li menm de bon gre ki fè w li. Se dyab ki anndan l nan ki twone l ki fè l fè w aksyon sa a, ki fè l di w pawòl sa a. Donk, lè sa rive, se pa moun nan pou w gade kòm ènmi. Alo? Alo? Se pa moun ki joure w la pou w wè kòm ènmi, men se movèzespri ki twone l ki fè l pale avè w konsa pou w wè kòm ènmi. Se sa k fè Bib la mande pou priye pou moun k ap pèsekite w. Byeneme nan Leseyè, yo te vini, li tande levanjil te bon, levanjil dous, men l pa t vin la pou limenna ap ouvè zèl sou li. Li pa t vin la pou moun ap pèsekite l. Li pa t vin la pou moun ap imilye l. E de twa jou l vini, li wè sa l te panse a, sa yo te di a, se pa sa l ye vre. Ebyen, li oblije retire kò l paske li gen pwoblèm rasin. Byeneme dan le Senyè, rasin ou nètot ke relasyon w ak Bondye. Nan Jan chapitre 15, Jezi di nou menm nou se branch ki atache avèk pye rezen an. Tout moun ki bezwen bay fwi se pou degaje w, atache w ak Bondye. Relasyon ak Bondye se bagay pou pa negosye pou anyen. Ban mwen amèn, ban mwen amèn, ban mwen amèn. Pito w pa gen relasyon ak prezidan, ou gen relasyon ak Bondye. Pito w pa gen relasyon ak gouvèneman, ou gen relasyon ak Bondye. Chèche yon moun di l kenbe relasyon ak Bondye. Kenbe relasyon avèk Bondye. Byeneme dan le Seyè, lè w kenbe relasyon avèk Bondye, ou gen rasin, ou gen rasin, menm si pèsekisyon vini, moman nwa vini, difikilte vini, lè l vini, w ap gen ase de rasin, paske jou yo pa la pou pote bon bagay tout tan. Jou yo va bay lajwa ou tristès. Gen move tan k vini, gen pwoblèm ki vin sou wout ou, pitit mwen. Si w pa gen rasin, w ap tonbe. Men vrè kretyen yo, moun Bondye yo, Bondye mete yon transfòmatè prive anndan yo. Moun yo pa konprann. Ou gen yon transfòmatè prive anndan w. Transfòmatè a, lè kouran ap vini pou antre nan aparèy la, se transfòmatè a ki resevwa kouran an. Se transfòmatè a ki mezire kouran an. Se transfòmatè a ki balanse kouran an epi ki di aparèy la men kisa w ka resevwa. Epi pou rès la tounen. Se kòmsi m ta di ou gen yon antichòk anndan w ki pèmèt pwoblèm pa ka fini avè w. Si pwoblèm te ka fini avè w, li ta pote w ale deja. Men depi w gen rasin, rasin ou nan tè. Amèn, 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 amèn. Menm si pwoblèm vini, nou gen rasin. Pèsekisyon vini, nou gen rasin. Gen pwoblèm ou genyen, si se lòt moun ki te genyen l, yo ta touye tèt yo. Men erezman, ou menm, rasin ou ki kote? Se anwo l plante. Èske w reyalize rasin ou plante anwo la a? Rasin ou plante nan Bondye. E sa k fè gen de moun ki vin atake w, se pa fè yo pa fè, se pa di yo pa di, men yo jwenn rasin ou plante anwo, yo pa ka touye w, yo pa ka detwi w, ou pa ka pran nan lanmè moute, ou pa ka pran nan espedisyon. Yo mèt pran rad ou voye al kloure nan pye gonmye Ayiti. O non de Jezi, ou gen rasin, w ap viv, w ap viv e w ap viv ankò. Acclamez le Seigneur, acclamez le Seigneur. Et il repoussera pas ses racines parce qu'ils sont profondes et nombreux. Chèche yon moun, di l nou gen rasin, nou gen rasin, nou gen rasin. Jan lemonn wè bagay yo, nou pa ka wè bagay yo menm jan an, paske nou gen rasin. M ap fini pou m di gen yon vwayaj yo eksplike ki t ap fèt sou lanmè. Nan bato a, te gen yon ti gason k nan bato a. Ti gason an se pitit kapitèn nan l te ye. Èske w se pitit kapitèn nan maten an? Ti gason an kiyès li te ye? Pitit kapitèn nan. Chèche yon moun di l, mwen se pitit kapitèn nan, mwen se pitit kapitèn nan. Epi pandan lanmè a move, bato a vle chavire, y ap lage tout pwa lou nan lanmè, tout moun santi yo anvi fè nofraj. Ti gason an rale tablèt li, l ap jwe. L ap jwe. Lè l dòmi nan zye l, li rale dra l, li kouvri. Men moun ki nan bato yo te pè. Lè yo wè misye kòmsi rien n'était, y al manyen l pou di, men ti gason, pou sa k ap pase la, tout moun pè, ou pa fè yon mouvman? Sa k pase? Ti gason an reponn pou l di, nou menm ki pè a, nou gen rezon pou n pè. Paske nou pa konn kapitèn nan. Nou menm ki pè a, nou gen rezon pou n pè. Madan Pas, Madan Pas, yo pa konn kapitèn nan. Men mwen menm, mwen se pitit kapitèn nan. Mwen konn papa m. Chèche yon moun di l, mwen konn papa m, mwen konn papa m. M travèse gwo dlo ak papa m deja. M travèse lanmè ak papa m deja. M travèse siklòn ak papa m deja. M travèse moman nwa ak papa m deja. Konbyen moun ki la k fè eksperyans ak Bondye? Se pa sa l te fè pou fanm pèt de san an ki fè w konnen ki moun Bondye ye, ki fè w konnen ki sa Bondye ka fè. Men gen moun ki la, si ta gen yon pwochèn Bib ki t ap ekri, m sèten non w t ap ekri ladan l kòm moun Bondye fè mirak, kòm moun Bondye kraze sèkèy, kòm moun Bondye pran pi lwen, kòm moun Bondye leve an dinite. Ban m di w, Bondye fè pou ou. Ou konn konn Bondye. Se pa moun k ap di w sa Bondye ka fè. Se pa moun k ap di w sa Bondye ye, men eksperyans ou ak Bondye. Konbyen moun la konnen, ki konnen, ki konnen? O, alelouya! Ti gason an di, mwen fè eksperyans ak papa m deja. Mwen kwè ke papa m gen ponyèt pou l mennen bato a ak destinasyon. Byeneme, Bondye gen ponyèt, tande. Chèche yon moun, di l, Bondye gen ponyèt, Bondye gen ponyèt, Bondye gen ponyèt. Ban m di w an verite, si ou menm ou achte kay sa a, Bondye gen ponyèt. Si w ap travay jodi a, Bondye gen ponyèt. Si w marye jodi a, Bondye gen ponyèt. Si ou menm ou gen kay pou w rete, ou gen pitit, Bondye gen ponyèt. Si w nan Kanada jodi a, Bondye gen ponyèt. Si w pa defen, se paske Bondye gen ponyèt. Ban m tèmine, ban m tèmine, ban m tèmine. Ou ka toujou pèdi fèy. Lè moman sechrès yo vini, ou ka toujou pèdi fèy. Tout moun Kanada konn sa. Gon moman k ap rive, tout pyebwa yo, yo pèdi fèy. Men depi w wè fèy kòmanse ap tonbe sou tout pyebwa, sa anonse yon nouvèl sezon. Gon moman k pral rive, ou pral pèdi moun. Hey, ou pral pèdi moun. Se fèy k ap tonbe. Gen zanmi k ap vire do ba w. Se fèy k ap tonbe. Gen mari k ap kite w. Se fèy k ap tonbe. Gen fanmi ki pral bliye w. Se fèy k ap tonbe. Gen moun k ap leve kont ou san w pa gen anyen avèk yo. Se fèy k ap tonbe. Men tout fèy k ap tonbe, se kite yo tonbe. Depi w pa pèdi rasin, depi Bondye la, se yon mari ki kite w, se pa Bondye ki kite w. Se yon madanm ki kite w, se pa Bondye ki kite w. Se yon djòb ou pèdi, men se pa Bondye ki kite w. Depi w kenbe relasyon ak Bondye, depi w pa pèdi rasin, pa enkyete w, pa enkyete w, pa enkyete w pou fèy k ap tonbe. Lè gen de moun ou wè ki te sou wout ou, ou wè k kite w, se Bondye ki voye l kònè. Gen de maryaj ou wè Bondye retire nan men w. Gen de maryaj ou wè Bondye rache nan men w. Bondye pa vle fanm sa pou ou. Ou konn se pa tout maryaj ki maryaj, m di w sa wi. Ou bezwen marye, se pa vre? Tout moun bezwen marye. Gen de nèg, gen de fanm ou gen nan men w. Ou tèlman gen pwoblèm nan men w pou jere. Menm Satan pa pèsekite w ankò non. Menm Satan pa anmède w ankò non. Satan di w, o, pou sa w gen nan men w la, sa sifi, sa sifi, sa sifi. Satan di m kite ti sa nan men w paske ou gen ase nan men w pou jere pou m ta al pèsekite w met sou li. Pran tèt ou. Pran tèt ou. Benediksyon. Nou chante l, le psaume premier, heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants. Se pou di w fò w gen rasin. Qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel, qui la médite jour et nuit. Il est comme un arbre planté près de courants d'eau. Sa se du beau français. Men lè nou chante kè a an kreyòl, li di l ap tankou pyebwa ki plante bò larivyè, k ap plonje ki kote rasin li yo nan dlo. Li pa pè anyen lè sezon chalè rive. Sezon chalè a, fòk ou jwenn li. Pèsekisyon an, fòk ou jwenn li. Moun ap leve kont ou, fòk ou jwenn li. Pwotestan leve dèyè w, fòk ou jwenn li. Y ap bay manti sou ou, fòk ou jwenn li. Men m souvan di w isi a, pi gwo prizon ou ka met tèt ou, se lè w esklav sa moun ap di de ou. Pi gwo prizon ou ka met tèt ou, se lè w esklav ak sa moun panse de ou. Moun ap toujou di de ou. Moun ap toujou panse de ou. Ou pa ka satisfè tout moun sou latè. Tout moun pa ka renmen w. Ou pa ka, ayayay, ou pa ka fè byen ak tout moun ki sou latè. Gen moun k ap byen wè w, gen moun k ap mal wè w. Gen moun k ap pale byen de ou, gen moun k ap pale mal de ou. Men depi w pa pèdi rasin, pa enkyete w pou fèy k ap tonbe. Leve men w dwat anlè. Leve men w. Gloire à Dieu. Fèmen zye w, ouvri kè w pou m priye pou ou. Mwen tande Sovè k ap rele. Mwen tande Sovè m k ap rele. Kanpe pandan yon minit. Mwen tande Sovè m k ap rele. Li di, Swiv mwen. Li di, Swiv mwen. Swiv mwen. Mwen tande yon vwa. Èske pa gon lòt moun maten an ki santi li vle pran Senyè a maten an? Jezi sa k p ap abandone w. Jan sèvitè a preche, tout moun ka abandone w maten an. Men Lesenyè, li p ap abandone w. Pran chèz kole mwen, pastè. N ap mande a tout pastè nou yo ap rejwenn nou. Jis avan nou priye, sèvitè. Francina Bien-Aimé. Ok. Alò, maten an, sè Francina, ou deside pran Lesenyè.